Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl Kervens Am nan. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, but avan nou kòmanse, nap di w please abòne sou chanèl la si w poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou ka di nou sa w panse de videyo a. Men sa, sa fè lontan ke nou pa wè l nan videyo yo. Ok. Donk, menm jan ke nou te gentan anonse li avan, se yon videyo n ap fè kòmsi nou pral fè yon sòt de challenge de kesyon. Kote nou pral wè kiyès ki konn lòt plis. Wi. Sa vle pandan tout pakou nou, kiyès ki te kòmsi sonje tout sa ke nou te di lòt, kiyès ki ap bliye. Non, li gen dwa pa baze sou sa sèlman. Donk, n ap poze lòt kesyon pou nou ka wè kiyès ki konn lòt pi byen. Ok. Donk, an nou ale. Kiyès ap poze kesyon avan, cheri? Ok. Avan tou, m ap di nou, si nou wè vwa m on ti jan mal sòti, se akoz ke mwen gripe. Donk, m te vle fè videyo a pou nou, mwen fè l. Ok? Donk, Donk, mwen menm. Ann fè yon tiraj. Nou sonje ti bagay lontan sa? Bagay lè nou te timoun. Ok, ban m fè l. Sa cho, sa frèt. Anba ti pye mango a, se la manman m rete. Ok, donk. Se mwen menm k ap poze premye kesyon an. Alò, premye kesyon pa m ke m ap poze a, e li tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Kesyon an se, èske w sonje premye fwa ou te di m wi ke nou renmen an? Wi, mwen sonje, of course. Premye fwa ke m te di wi nou renmen an, se te 27 jen, m ap di desanm, 27 jen, m kwè, 2015. Antouka, 27 jen. Vwala, se sa, se bon kesyon an. Bravo. Bravo, li reponn kesyon an, wi se sa. Se te yon 27 jen ke l te di m ke wi, ke nou ansanm. Ok. Mentnan, kesyon se a ou menm kounye la. Ok, kesyon pa mwen, se, kesyon pa m, se, tout lè ou t ap pale ansanm avè m, tout lè nou potko renmen, èske ou te gentan santi ke mwen gentan renmen w, oubyen èske ou te vin kòmanse santi ke mwen renmen w, bagay sa yo? Bon, alò, pou m reponn ou pi byen, pa gen gason kòmsi ki vize yon fi pou l pa ta gentan wè si fi an renmen l. Depi premye jou ou te chwazi echanje nimewo ansanm avè mwen, se ke m te gentan wè ke ou menm ke w vle gen yon relasyon ansanm avè mwen. Ebyen, se sa ki te plis ensiste m pou m pa pèdi lafwa m, pou m te toujou byen kenbe konfyans mwen pou jiska jodi an, ou vin pou mwen. Alò, m byen reponn kesyon an? Wi. Ebyen, ok, alò, dezyèm kesyon ke m ap poze li, e ke m ap mande li, ki manje ke li pi renmen? Ki manje ke li pi renmen? Ah, èske m konn manje m pi renmen? Manje ke m pi renmen, daprè mwen menm, m panse se diri kole epi sòs vyann kabrit. Non, tonbe, diri kole avèk legim vyann kabrit. Vwala, wi, se sa. Ou pi renmen legim ke sòs. Ke sòs, vwala, se sa. Ou reponn a kesyon an mentnan. Se tou pa w. Ok. Ok. Kesyon pa m, se ki koulè prefere w? Alò, koulè prefere m, m kapab di, bon, m kapab di se jòn. Jòn, Ok, wi, se youn nan koulè prefere m. Wi, se jòn. M renmen l. M renmen l paske lè m mete l, li reflete sou mwen. M renmen koulè ki cho. Malgre m se yon moun ki nwa, men mwen renmen koulè ki cho. Ok. Pwochen kesyon pa m nan se, èske w kapab di mwen konbyen tan ke nou gen ansanm? Konbyen tan ke nou gen ansanm? Timoun, menm ke nou wè nou jèn la, men nou gen yon bon ti tan ansanm. Paske nou renmen, nou renmen kèlke zane. Ok? Ane sa k antre a la, li fè nou, ban m wè. Pou m sètifye, ok? Nou gen anviwon 6 an ansanm. Waw, se bokou sa. Wi. Wi, nou veki anpil ane ansanm. Wi, e nou swete pou nou veki. Pou nou marye ansanm. Nou se, wi, nou gentan konnen nou gen pou nou marye ansanm. N ap marye ansanm paske m pa ta rete kwè, byen ke m konnen sa konn rive, m pa ta rete kwè pou m gentan fè tout tan sa renmen ak yon moun, gentan abitye ansanm avè l epi tou pou m pa ta marye ansanm avè l, ok. Nou rete kwè ke nou ap marye ansanm. Ok. Kounye a e kou pa m? Wi, vwala e kou pa w kounye la. Ok. Kesyon pa m nan se, kòman w te konprann, non, kesyon sa si m poze l l ap fè yon gran deba, li ka fè videyo a twò long. Kesyon pa m nan, ki diferans ki genyen de mwen menm lè nou te fèk renmen ak kounye a? Ki diferans kòmsi, ki defo m te gen avan, epi avan oubyen lè nou te fèk renmen, èske m chanje kounye a pa rapò a kounye a? Bon, alò pou m reponn kesyon sa bby, ou gen anpil kòmsi chanjman ki fèt nan ou menm. Men sa ki pi primòdyal. Wi, menm jan m te gentan anonse li, m te gentan di yo ke nou te renmen, lè sa nou te jèn anpil, anpil. Men sa m plis renmen kòmsi chanjman ki fèt nan ou menm, se paske kòmsi ou vin kòmsi konprann relasyon mwen menm avè w la nan lòt sans. Kòmsi lontan ou te konn kòmsi renmen tout sa m di w, kòmsi ou pa t konn kwè l, ou pa t konn vle antre mwen nan lojik la, tout sa m konn ap di yo. Men jounen jodi a, de jou an jou, m wè w vin gen matirite, depi m di w yon bagay, ou tou kwè ou gentan konprann li, ou aprann li byen rapid. Donk, sa vle di ke ou mete w nan pozisyon pou nou viv yon vi. Wi, donk, se sa k fè m plezi. Vwala, se sa. Ok. Se sa. Sou konbyen kesyon n ye la? Antouka, nou pa konte egzakteman konbyen kesyon, so n ap poze kesyon. M ap poze yon dènye kesyon. Ok, yon dènye kesyon pou n fini, pou videyo a kapab pa twò long. Ok. Kesyon pa mwen, se... Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. M pa wè ki kesyon, m tèlman gen kesyon pou m ta poze. N ale, n ale. Ki pi gwo, ki pi gwo, ok, yon kesyon senp m ap poze w. Gen yon defo, gen yon defo, èske m ka di sa yon defo? Ok, antouka gen yon defo ke m te genyen lè ou te fenk ansanm avè m, lè nou te fenk rankontre, ke m pa di m chanje totalman non, men ki yon ti jan chanje. Kisa ke l ye? Ebyen defo a li pa lòt, se ke ou renmen lòske m ba w atansyon. Ok, sa se youn tou. Ou pa fin, ou pa genyen l nèt non. Ok, pi gwo defo ke m te genyen lè ke m te fenk renmen, m ka di nenpòt de. Premye an se te, mwen te renmen fache anpil, m te renmen fache. Kounye a m pa tèlman renmen fache ankò. Epi mwen te trè timid. Jiska mentnan m timid men pa rapò a lontan, m te trè trè timid. Ok. Vwala wi. Kounye a ou vin amelyore, ou vin trè, kòmsi ou vin trè jovyal, ou trè cool kounye la, ou vin konprann bagay yo trè byen. Donk, m panse. Se tou? Wi, m panse se tou. M panse se tou. Donk, nou te kontan pote ti videyo sa pou nou. N ap mande w please abòne sou chanèl la, ok? Donk n ap, pardon. Donk n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye!